Hello, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M ap salye tout moun ki abòne avèk chanèl la, tout moun ki like, ki toujou kòmante chak fwa nou lage yon videyo, byen ke nan jou sa yo, nou pa ka lage paske fot de tan. Men nou pase salye w pou n mande w kòman w ye. Nou di mèsi avèk chak grenn moun ki pase vizite nou nan ti chòt yo, paske se sa, pandan nan yon kout tan nou ka prepare pou ou. Nou di w mèsi. Epi n ap tou pwofite ti tèt videyo sa pou nou pale de, kisa n te ka pale la? Ann di kòman w ka fè manje santi bon. E, kijan w ka fè manje santi bon? Se pa ou fè lè ou met nan manje a pou l santi bon, lè yon moun ap vini depi nan wout pou l ka wè sant manje a ba l yon kalòt. Pam! Wi, se pa ou fè lè ou mete ladan l pou fè l santi bon, men se de plant awomatik tankou pèsi, ten, oregano, e lay, m panse ke lay lan gen piman tou ki bay bon sant. Alò, se pa tout kalite piman, gen piman ki bay bon sant tou. Gen piman ki bay bon sant tou. Ben, e jiwòf, e gen, se tout bagay sa yo ou ka mete nan manje pou kapab fè l santi bon. Bon sant de moun ap vini depi nan wout, manje a ba l yon kalòt. Se pa menm jan avèk moun sa ki t ap travay, ki t ap fè yon manje, mennaj li te mande l yon manje santi bon, epi l pote. Vwala, se konsa. E m te pase vizite nou, jis m te ka fè ti pale sa ansanm avèk nou. E mèsi, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Bye bye. Bye bye.